Mwen se tas kafe, nèg pye nan labou, tèt nan inivèsite. Jodi a m vin pale ak CPT pou mwen di yo sa a pa ka yon referandòm, sa a se yon referan krèy, yon referan dèy. Paske n ap grandi nan yon sosyete kote poumon, kè ak ren sitwayen yo tounen biznis pou kapitalis fewòs fè lajan epi n ap vin pale m de chanje konstitisyon. N ap grandi nan yon sosyete kote si Pòtoprens pa t debwaze, zwazo nan bwa t ap tonbe nan manje diplome, Tèlman yo tonbe anba bal mawon leta, anba bal mawon boujwa, anba bal mawon viv ansanm, epi n ap vin pale m de chanje konstitisyon. Non sa pa ka yon referandòm, sa a se yon referan dèy, yon referan krèy. Paske n ap grandi nan yon sosyete, an plèn venteyinyèm syèk, Ayiti se sèl peyi k pa gen bank agrikòl, pa gen bank envestisman pou prete jèn ki gen gran vizyon pou pote yon pwojè dirab, epi n ap vin pale m de chanje konstitisyon. Ayiti se sèl peyi kote katouch antre plis ke angrè, zam antre plis ke kouto, digo ak wou pou vin fouye Ayiti nan tou, epi n ap vin pale m de chanje konstitisyon. Non sa a pa ka yon referandòm, sa a se yon referan dèy, sa a se yon referan krèy. Yon bann ti granmoun ki fin pise, panse yo ka vini avèk yon nouvo pwojè pou vin kanpe yon jenès k ap batay, k ap revòlte. Nou di n ap chanje konstitisyon, men ki chanjman pwofon nou pote sou le plan politik, ekonomik, kiltirèl, espirityèl? Ayiti fout gen yon sèl lang, jiskaprezan nou enpoze 2 lang! Sa a pa ka yon referandòm, sa a se yon referan krèy, yon referan dèy. Paske Ayiti anba yon ensekirite ki tounen yon vanpi k ap souse san malere, souse san peyizan. Epi n ap vin pale m de chanje konstitisyon, sa a pa ka yon referandòm. Sa a se yon referan dèy, sa a se yon referan krèy. M se tas kafe.